Depi kèlke tan nou chita nan kesyon dyakona a, pa nou di gon modèl dyak k antre anndan levanjil la, la s on lòt levanjil ki vin avè l, se pa dyak nou gen nan Bib la, se pa dyak nou gen nan Bib la k la, dyak k anndan legliz jodi a se dyak machin, se dyak gita, se dyak dyakè, dyak k ap dyake pastè, k ap dyake evèk, k ap dyake bishòp, veye moun al rakonte, al rapòte, ou sispèk sa lè pastè ap preche e nou aprann. Nou aprann gen moun isi a, yo fè nou konnen, on pastè nan yo, on pastè nan nou aprann. Bib mwen an di m wè avè l. Yo di w gon bagay predikatè a di de ou, wè avè l. E sa menm gon prensip mwen menm, gen sijè w ban m pou preche, gen tèm ou ban m devlope nan yon etid, nan yon konferans, mwen mande w èske pastè legliz la prezan? M pa bezwen pyès souf nan tchou, m pa bezwen pyès sousou, pyès rès moun, moso moun, kiyè moun, bout moun, retay moun, rès moun al rakonte pastè, al rapòte sa Chadrak te di. M sot envite m a tèt yon sijè, legliz d'hier face à celle d'aujourd'hui. C'était à l'église de Dieu Tabernacle de la Grâce de Roi de 93, pastè Joël R. Jeune. Lè m pral legliz la, se te premye sijè m pral trete legliz sa a. Apre m pral vin pwofesè teyoloji ladan li. Lè m parèt mande pou pastè Joël, yo di m li pa isi, l aletranje. M di bon, replanifye konferans lan, n a fè l lè l isi. M p ap fè 8 jou konferans sa a, m p ap fè l dèyè do pastè Joël. M pa bezwen pyès sousou la al di l men sa m te di. Fò l tande li menm. Pou l tande, yon fason si l ap chanje pou l chanje, si l ap kondane demen pou l kondane demen. Paske pawòl la preche pou de rezon, se swa l chanje w jodi a oubyen l jije w demen. Swa pawòl la chanje w jodi a oubyen l jije w demen. Nan afè dyak la, yè nou te wè le pourquoi du diaconat. Pierre et Jean nan Ak 6 vèsè 1 a 6 di a foul lan, chwazi 7 moun pami nou, on fason pou nou menm les ministres de Dieu, à savoir les apôtres, les évangélistes, les prophètes, les pasteurs, les docteurs, pou nou ka rete konsakre dans la parole et dans la prière. Donk, on nèg ki di l apot, on nèg ki di l pwofèt, on nèg ki di l pastè, doktè, evanjelis, li pa gen anyen l pèdi nan kès legliz, non l pa ka nan kanè bank legliz, non l pa ka nan papye tè legliz. Depi w wè sa, se vòlè l ye, non l pa ka nan afè papye kay legliz, non l pa ka nan papye dèlko legliz, nan papye machin legliz, pa ka se li k ap siyen, e li k ap reprezante, e li k nan leta, e li k nan apante tè, e li k nan al peye tè, nan mache kay notè, e koute, e li k nan DG, e li k nan lameri. Bib mwen an di m, les ministres de Dieu, les apôtres, les évangélistes, les docteurs, les prophètes, les pasteurs, pour qu'ils soient consacrés dans le ministère de la parole et de la prière, nou pral chwazi 7 moun la pou regle bagay latè yo, pou regle bagay lajan yo, bagay manje yo, bagay separe rad yo, bagay afè moun ki pa gen kote pou rete yo. Gen 7 moun ki pral responsab bagay sa yo, pou jere yo. Nous autres les apôtres, nous autres les prophètes, nous autres les docteurs, nous autres les ministres, nous autres les évangélistes, nous autres les prophètes, nou pral konsakre dans la parole et la prière. Sa se levanjil. Jodi a nou pral wè ki moun ki ka dyak anndan legliz. Parce que les apôtres n'ont pas seulement demandé au peuple, soulignons qu'ils demandent au peuple de choisir. Se pèp la k pral chwazi 7 dyak yo, se pa ni pastè legliz k ap chwazi yo, e pa ni komite k ap chwazi yo, e pa ni evèk, ni bishòp k ap chwazi yo, ni katye jeneral misyon, se legliz la li menm. Les diacres seront au service de l'église, il revient à l'église de choisir ses 7 diacres. Les apôtres ont quand même donné les critères de sélection, les critères de choix. Apot yo di, 1, fòk se de moun ki gen bon temwanyaj. 2, fòk se de moun ki ranpli Lespri Sen. Amèn. 3, fòk se de moun ki ranpli ak sajès Bondye. Ki moun ki ka dyak anndan legliz? L'apôtre Paul va répondre en 1 Timothée chapitre 3 verset 7 a continuer aussi, mais déjà les apôtres Pierre et Jean répondent à la question au verset 4, 5, 6 du sixième chapitre du livre des Actes des Apôtres. Actes 6, verset 1 à 6, Bib la di, 1, fò moun sa yo gen bon repitasyon, gen bon temwanyaj, à ne pas confondre alors avec réputation, fò yo gen bon temwanyaj, se vre nan levanjil la, menm jan ak Jezi, y ap tou pale nou mal. Nan levanjil la, y ap tou site non nou mal. Nan levanjil la, y ap tou kritike nou. Nan levanjil la, y ap tou di bagay sou nou. Nan levanjil la, y ap toujou kalifye n de tout bagay. Y ap fè kalomni, medizans sou nou. Sepandan, fòk sa y ap di yo pa vrè. C'est la différence entre réputation et renommée. Sa ka rive yo pa gen bon renome. Men fò yo gen bon repitasyon. Fò sa k ap di de yo k pa sa yo, sa y ap di de yo ki wonte yo, sa y ap di de yo ki mal yo, sa y ap di de yo k pa bon yo, fò yo pa vrè. Fòk se voye monte yo ye. Paske Kris la gentan di, Heureux serez-vous lorsqu'on vous outragera, qu'on vous persécutera, et qu'on dira faussement de vous de toutes sortes de mal. Èske yo ka site non kretyen nan tout bagay? Wi, non l ka site. Èske yo ka pale yon lidè mal? Wi, yo ka pale l mal. Èske yon byeneme sè, yon byeneme frè, yo ka di tout kalite bagay sou li? Wi, yo ka di l. Men sèlman fò l pa verite. Apot la di, premyèman, fò yo gen bon repitasyon. Dezyèmman, fòk moun sa yo, bon temwanyaj alò, bon temwanyaj. Dezyèmman, fòk yo ranpli ak Lespri Sen. La plenitid di Sentespri pa gen anyen a wè a vire lang nan vè, ni vire je nan vè, ni vole ponpe tankou bourik, tankou chwal. E pa sa k ranpli Sentespri a. La plenitid se kisa l ye? Se yon moun ki neye nan Sentespri, se yon moun ki plonje nan Sentespri, se yon moun ki plen ak Lespri de Dye, depi l ouvè bouch li w beni. Amèn. Depi w wè l se yon sijè de jwa, yon akolad sèlman, yon tèks li ekri w, yon kantik l ap chante, l ap preche, yon vèsè, yon priyè, ou te la kade maten, ou pa ka priye, ou pa anvi jene, ou pa sou Bondye, ou dekouraje, ou afese, w ap mande èske Bondye konnen w, èske Bondye egziste vre, èske Bondye konn w ap fè levanjil, epi lè li pase wè w sèlman. Sa prezans a èl sèl, li pase wè w sèlman, ou gentan fòtifye. Ou gentan edifye, ou gentan konsole. Bib la di fò moun nan ranpli Lespri Sen. E twazyèmman, fò l ranpli ak sajès Bondye. La sajès Bondye ki enplik dabò la konesans de Dye, e sèt konesans, pa la swit, ki dwa èt pratike dan sa vi. Fò l gen yon konesans pratik, yon konesans espirityèl. La konesans espirityèl sètènman siksèd a la konesans apwofondi. La konesans apwofondi sètènman siksèd a la konesans entèlektyèl. La konesans entèlektyèl è trè teyolojik, trè istorik. La konesans apwofondi è trè biblik, è trè pedagojik. Kanta la konesans espirityèl, èl è esansyèlman pratik. Pou w gen espirityèl la, fò w te gen entèlektyèl la, fò w te genyen konesans apwofondi an. Men antoulèka, pou moun nan vin dyak, fò l konn Bondye, pa yon konnen nan lespri, men yon konnen nan kè, nan nanm. Fòk se yon moun k ap viv Bondye, fò l ranpli ak sajès Bondye. Tels sont les trois critères établis par l'Évangile dans le livre des Actes. Ces trois critères lapot Pòl pral detaye yo sètènman nan 1 Timothée chapitre 3, vèsè 7 a kontinye, ce que nous verrons demain si Dieu veut. Men pou jodi a, nous considérons les trois critères posés par les apôtres Pierre et Jean comme critères de sélection, critères de choix. Wi, se pèp la k ap chwazi dyak yo, men moun y ap chwazi yo, fò yo respekte twa kritè sa yo. Si se pa sa k fèt lè y ap mete dyak legliz la, se nou k konnen kote nou jwenn dyak nou yo e nou k konnen kote nou pral ak.